Nan videyo sa zanmi m, mwen vin moutre w kòman pou pran viza touris Brezil pou kont ou. Wi pou kont ou, san w pa bezwen yon moun fè sa pou ou. W ap sèlman bezwen genyen yon konpitè oubyen yon telefòn pòtab nan men w. Yon bon telefòn pou byen di w. Ebyen, se jan w tande la, se sa m vin moutre w la. Ebyen kisa m mande w pou fè? Asiste videyo a jis nan fen li, pou w ka wè tout ti detay san manke anyen. Asiste li jis nan fen li, w ap jwenn tout detay kòman pou fè sa. Ebyen gwo bonjou, gwo bonswa pou ou zanmi m, ou menm ki apèn rive sou chanèl la, ebyen n ap mande w pou w kapab abòne. Si w poko fè sa, pou w kapab abòne w ap sèlman ale kote ki make s'abonner oubyen souscrire an anglè, w ap bay yon like, epi w ap peze ti klòch la pou w ka jwenn tout videyo ke nou poste yo an premye men. YouTube ap voye notifikasyon an ba ou e w ap jwenn tout videyo nou yo an premye men. Ebyen zanmi m, pa sèlman abòne, men nou envite w pou w kapab bay yon like. Lè ou bay yon like, ebyen sa pèmèt enfòmasyon oubyen konsèy n ap pote yo rive jwenn lòt zanmi, sa pèmèt ke YouTube rekòmande chanèl la pou plis zanmi kapab jwenn enfòmasyon nou. Nou konnen kominote ayisyen an, kisa ki fè nou fò? Se ansanm ansanm. Ebyen, si w wè enfòmasyon n ap pote la yo, konsèy n ap pote la yo itil ou, ebyen pa soti nan videyo a san w pa bay yon like afen ke YouTube kapab rekòmande chanèl la pou plis zanmi. W ap abòne epi lè w fini w ap bay yon like epi w ap pataje videyo a avèk zanmi, fanmi ou afen ke zanmi, fanmi Info Voyage TV yo ansanm ansanm nou kapab grandi, ansanm ansanm nou fò. Ebyen an nou antre dirèkteman nan sa nou vin di w e nou vin moutre w la. Ebyen w ap gade nan ekran nou an, voye je w nan ekran nou, w ap klike la, w ap ale sou Google, w ap klike sou Google anbasad Brezil an Ayiti. Ann ale ansanm avè m, anbasad Brezil. Wè, piske m abitye fè sa, li deja montre anbasadè Brezil an Ayiti. Ou klike sou li, egzakteman. Ou wè li vin ouvri paj sa. Ebyen w ap klike nan premye paj la kote w wè, nan premye link lan pou byen di w, kote w wè ki genyen drapo Brezil la anba, w ap klike sou li. Lè w klike sou li, li voye w dirèkteman sou paj anbasad Brezil an Ayiti. Ebyen, lè w rive la, w ap gade, w ap wè li make lanbasad, sèvis konsila, li Brezil, lòt e lòt. Men, kisa w bezwen? W ap al klike sou sèvis konsila, sèvis konsilè. Ebyen, w ap klike sou li. Ebyen, lè w klike sou li, l ap vini sou lòt paj sa ansanm avè w. L ap montre w viza, paspò, men ou menm se de viza, se bezwen w bezwen konnen kòman pou pran viza touris, ebyen, w ap klike sou viza. Egzakteman, ou wè li antre sou paj sa ansanm avè w zanmi m. La, kote m ye ansanm avè w la, w ap wè tout kalite viza, tout tip de viza sa yo, se pou Ayisyen kapab pran. Gen viza imanitè ke Ayisyen plis renmen. On pakèt bann lòt ankò, viza regwoupman familyal ki se VITEM 11, tout sa w wè la se son de tip de viza ki gen yon tip de dokiman diferan anbasad la mande pou pran viza, men tout sa yo se pou Ayisyen yo ye. Ebyen, piske ou bezwen konnen kòman pou pran viza touris, e se sa m vin moutre w la, ebyen, n ap klike sou viza touris la ki se visa de visita, ki se VIVIS. W ap klike sou visa de visita ki se VIVIS. Klike sou li la. Ok, li vin voye w dirèkteman, zanmi m, sou paj sa. Ebyen, sou paj sa, w ap wè tout dokiman w ap gen bezwen. W ap wè tout dokiman w ap gen bezwen sou paj sa la. Tout dokiman w ap gen bezwen pou fè pwosesis la. Mwen te deja fè yon videyo deja, m kwè, ki genyen tout lis dokiman yo. E si ou pa t asiste videyo sa, mwen envite w ale sou chanèl la, w ap jwenn videyo sa. Epi, si ou pa ta jwenn li tou, e ou pa ta a jwenn videyo a pou te kapab wè lis dokiman yo, prive mwen, epi m ap voye tout lis dokiman yo ba ou an plis detay pou w kapab pi byen konprann yo. Petèt ou te ka pa konprann fransè, men m ap voye yo pou ou an kreyòl pou w kapab konprann yo pli byen. Ou wè, viza touris la, w ap gade la nan pati sa a, kote ki make li an ble la, li koute konbyen zanmi m? 80 dola ameriken. Ebyen, piske la, se kote w ap wè tout lis dokiman yo. Men lè w fin gen. tout dokiman yo mande a, ou gen yon bagay w ap fè, ou gen yon fòmilè w ap ranpli. Ebyen, fòmilè sa a, zanmi m, pou w ranpli fòmilè sa a, w ap vini la, kote ou wè m klike sou li la a, li make ti ble sa la, w ap vini la, w ap klike sou sa a. Klike isi. Ebyen, se la ou pral ranpli fòmilè sa a, zanmi m. Se la ou pral ranpli fòmilè a, ok? Egzakteman. Kounye a, pou w ranpli fòmilè a, se sou paj sa a pou w vini. Lè w fin gen tout dokiman, ebyen, ou gen yon fòmilè pou w ranpli. Fòmilè sa a, se sou li ke ou pral mete tout done e ou pral bezwen pou pran viza touris la. Ebyen, w ap wè l make de sa yo. Yon imaj drapo Brezil epi yon imaj e ki gen diferan drapo ladan ki se cidadão estrangeiro, ki se pou etranje ke li ye, w ap klike sou li. Ebyen, lè w klike sou li, l ap vin ba ou paj sa a, w ap wè l make visto oubyen e-visa. Ebyen, w ap klike sou visto. Ebyen, lè w klike sou visto ki sinifi viza, li moutre w tout sa w pral fè la. Pa bliye se yon fòmilè ou pral ranpli. Ebyen, nan fòmilè sa ou pral ranpli a, w ap bezwen gen yon bout paspò, se sa nan lis dokiman yo. W ap bezwen gen yon bout foto pou byen di w, avèk paspò ou, ebyen w ap bezwen genyen sa yo sou laptop ou oubyen sou telefòn ou, paske gen kote ou pral parèt, y ap mande w pou telechaje li epi pou antre bout foto a, pou antre nimewo paspò a. Ebyen ou pral genyen pou fè sa. Men premye sa pou fè, lè w rive sou paj sa, w ap woule desann, w ap woule desann, w ap vini la, kote ke yo pral idantifye èske ou se yon wobo ou non. E w ap klike sou ti kwa sa. Ebyen, kisa yo mande w la? Pou idantifye kiyès ou ye. Ebyen, w ap klike sou yonn nan sa. Ou wè imaj sa anlè sa? W ap klike sou li, imaj pye chat sa. Oubyen pye chen an, yonn nan yo, m pa konnen. W ap klike, men se yon pye chat li ye. W ap vin klike sou tèt chat sa la, sou tèt chat sa yo la. Epi, w ap kontinye. Ebyen, yo toujou ba ou, chak kote ou wè chat la, w ap klike sou li paske se yon pye chat yo ba ou la. Tout kote ou wè gen chat, w ap klike sou li. Si se chat ki parèt nan lè w ap fè pa w la. Ok, pou byen di w. Ebyen, w ap klike sou li. Egzat, wè, yo vin mete ti ve sa la, se di ke tout bagay ok. Kounye a kisa? Piske se yon nouvo dosye w ap fè, ou pa t gentan. Si w te gentan gen yon lòt dosye, tèlkòm mwen menm ki gen lòt dosye sistèm nan, m t ap klike kontinye requerimento. Men si se yon nouvo dosye ou menm ou pral fè, w ap klike iniciar novo requerimento. Sa vle di w ap kontinye, w ap kòmanse yon nouvo dosye. W ap klike sou li. Ok zanmi m. Ebyen, lè w rive sou paj sa a, l ap voye w dirèkteman, se la ke ou pral kòmanse ranpli fòmilè a. Fòmilè sa a, se yon fòmilè, lè w fin ranpli, wè de 1 jiska 6. Lè w fin ranpli fòmilè sa a, w ap ay telechaje li, epi w ap desann li, paske gen yon lòt kote, m pral vini avèk yon lòt videyo sou e-consular, ou pral mete tout dokiman ou genyen bezwen yo, anbasad la mande a, tout dokiman anbasad la mande, ou pral antre ansanm avèk fòmilè sa a ke m ap moutre w la a. Lè w fin telechaje, lè w fin ranpli fòmilè sa a, w ap telechaje l, w ansanm avèk tout lòt dokiman yo, gen yon lòt paj ki se paj e-consular, ou pral mete tout dokiman sa yo sou li pou anbasad la analize. Ebyen, premyèman, kisa w ap fè? W ap ranpli fòmilè a. La, w ap mete non ou, w ap mete non ou, w ap mete non ou, dat nesans ou, epi si ou marye oubyen ou selibatè, w ap mete nan sa, w ap mete ki kote ou fèt nan sa, vil, peyi ou fèt, w ap ranpli tout sa yo. Ebyen, lè w fin ranpli yo, tout sa yo mande w fin ranpli yo, w ap klike sou avanse. W ap klike sou avanse. Wè, pliske sa yo pa ranpli, ebyen, w ap wè yo parèt wouj konsa. Mwen menm, piske m pa gen yon dosye aktyèlman la nan men m mwen pral ranpli, se senpleman mwen vle moutre nou kòman ou fè l. Pa bliye, chak sa w pa ranpli, depi w pa ranpli, l ap parèt wouj konsa. Men, depi w wè ou ranpli l, li p ap parèt wouj, l ap parèt vè, sèdi ke w ap kontinye avèk dosye a pou jiskaske ou rive nan nimewo. Ok, sa vle di, w ap kòmanse ranpli dosye a de 1 jiska nimewo 6 la. Sèdi ke tout sa w ranpli, depi w wè l moute ti ekriti wouj sa, sèdi ke se obligasyon pou ranpli l oubyen li fè erè, w ap kontinye, w ap refè l. Ebyen, lè w fin ranpli l, w ap rive nan nimewo 6 la, sèdi ke dosye a fini, kounye a ou fin ranpli fòmilè a, epi kounye a w ap fè, w ap vini telechaje li. Ebyen, pou videyo pa m nan pa long, m pa eseye pran plis tan pou m kapab moutre w kòman pou telechaje l, men mwen deja di w ap soti nan nimewo 1 sa rive jis nan 6 la, lè w fin ranpli l, ebyen w ap telechaje li, ebyen w ap genyen li sou laptop ou oubyen sou telefòn ou, pou lè ou pral ranpli lòt dokiman yo, pral mete tout lòt dokiman yo sou e-konsula, epi pou anbasad la li menm kapab analize dosye a. Ebyen, lè anbasad la fin analize dosye a, li, si tout dokiman ok, li pral voye on email de konfimasyon ba ou. Ebyen, se nan email sa ap gen yon link, se nan link sa ou pral chwazi, ou menm ki pral chwazi dat pou w al depoze, yo pral mete dat disponib pou ou, pou al chwazi ki dat ou pral depoze. E mezanmi m, se tout ti detay sa yo mwen te pote pou ou, kòman ou kapab pran viza touris Brezil pou kont ou. Ebyen, nan yon pwochen videyo m ap vini ansanm avè w, m ap vin moutre w sou ki kote ou pral ranpli tout dokiman yo, ou pral mete tout dokiman yo pou anbasad la kapab analize. Pa bliye sa m moutre w la, se kote pou ranpli fòmilè a, w ap kòmanse ranpli li de 1 jiska 6, e lè ou rive nan sizyèm nan, sèdi ke ou fini. Si ou wè l bay ti koulè wouj sa yo, sèdi ke enfòmasyon ou mete a, li pa kòrèk, w ap aranje l pou jis lè ou rive nan nimewo 6 la. Ebyen, lè ou rive nan nimewo 6 la, ou fin ranpli fòmilè a, w ap telechaje li, w ap desann li, w ap genyen li nan Amazon ou, sou telefòn ou oubyen sou laptop ou, epi lè w pral moute dosye a, ou pral voye dokiman yo ale sou sistèm anbasad la, w ap genyen pou mete fòmilè sa a ou t ap ranpli la ansanm avèk tout lòt dokiman yo sou sistèm nan. Ebyen, pa bliye zanmi m, si enfòmasyon sa a, si ti detay sa yo m vin moutre w la, m vin pote pou w la itil ou, ebyen, pa soti sou videyo a san w pa bay yon like. Epi pataje li pou plis zanmi kapab jwenn. Pa bliye, lè ou bay yon like, kòm nou deja di w sa, YouTube ap rekòmande chanèl la pou plis zanmi kapab jwenn enfòmasyon an. E lè plis zanmi jwenn enfòmasyon an, ansanm ansanm nou fò, ansanm ansanm n ap avanse. Ke Papa Bondye kapab beni w, pa bliye, nan pwochen videyo, m ap vin moutre w kòman ou kapab rantre tout dokiman ou sou sistèm anbasad la pou analiz, pou tann rezilta, pou pran randevou pou viza touris ou yo. Enben zanmi m, mwen ale, n ap rankontre ankò nan yon pwochen videyo. A la pwochèn. Ke Papa Bondye kapab beni w. Tchaw!